E èske sa rive deja kolonèl fè sèks anal deja? Penetre yon fi nan anal li? But, m pa janm fè sa. M konn jwenn fi k mande m sa, m toujou bay fi a konsèy. M di cheri, pou okipe w ou jèn. Okipe, sèks pa fèt nan tou dèyè. W ap kraze bouda w, ou pral gen kansè kolon, ou pral malad. Lè w kòmanse antre nan 45, nan 45, nan 50 an. Mwen menm ki se yon jèn ou w renmen m, ou vle fè bagay avè m. Konprann? Ou santi w ta fè sèks, fè tout bagay avè m. M ap ba w kòm konsèy, ou te ka gran sè m, sa w te ka ti sè m. Lè w fè bagay lan tou mouda fanmi l pa bon. M pa wè a ki kè mwen menm m pral konn lan tou dèyè cheri. Pandan m konnen w lan 5, 6 an w pral malad. Paske tou dèyè w se pou twalèt li ye. On moun, son jèn ti fanm, ou on nèg k ap konn lan tou dèyè pou kòb, konnen l pa renmen w, l ap kraze w, l ap fini ak karyè w. Se pa konyen lan tou dèyè a ki fè w son vrè fanm. Bondye ba w tou koko cheri, lave l, mete digo ladan, met klowòks ladan, met bikabonat ladan, sere mouda w pou lè yon nèg fini pele l lan mouda w pou l ka wè mouda w sèk cheri. Si w konnen w pap itilize bouboun ou, ou kite bouboun ou la, pa trete bouboun ou paske tou dèyè w ki koko, non cheri. Ou pral malad, doktè pral di w pral mouri paske depi venn kolòn vètebral ou, vakabon li menm depi l ba w kòb, l ap konn san kapòt pou lage dechay nan kolòn vètebral ou. Kounye a w pral malad, li pral kouri, li pral fè vè anndan kolòn vètebral ou. Lè sa w nan 5, 6 an, bote w kraze, ou pa t kwè valè, ou pa t kwè nan edikasyon, ou pa t kwè w te ka fè kòb. Mache fè sèks a vakabon pou ti monnen bay konyen lan mouda, fò santi w pa moun. Mwen menm di depi yon fanm vin mande m boul shit sa, m tou di fanm nan konsa yo, m pa nan shit sa my niggas. Konprann si m pa ka konyen lan koko ou te mèt lage pye w baz. Al konyen lan mouda a moun ki konyen lan mouda parèy ou, m pa nan koripsyon baz.